Desizyon jij Ana Reyes pran jodi a, m ta ka di aswè a, se yon sispansyon de desizyon ke gouvènman administrasyon Trump lan te pran pou fini TPS pou Ayisyen. Jij la li menm, Oh oh, bonne nouvelle! Hey! L'homme propose, Dieu dispose. Priyè a moute, gras la desann. TPS la ap kontinye, men sa pa vle di li renouvle pou sa. Ann kontinye koute Mèt Eddy Laguerre pou plis detay. Pandan ke TPS la sou sispansyon, sa vle di desizyon, sa k sou sispansyon an, se pa TPS la non, se tèminasyon TPS la. Desizyon ke administrasyon an te pran pou l di TPS fini an, pandan ke yo sispann li an, tout kat travay ki te deja gen dat 3 fevriye 2026 sou li kontinye san pwoblèm. Jij la klèman di sa nan desizyon an. Pwoteksyon ke moun sa yo te gen pou ICE pa ka just pran yo mete nan prizon paske yo gen TPS nan moman an, TPS son pwoteksyon li ye, pwoteksyon sa a kontinye. Stati TPS la an swa ke moun nan te deja genyen pandan ke 3 fevriye a potko rive a, li kontinye genyen l odela de 3 fevriye. Men gon bagay pou n konprann. Se pa ke jij la vini, epi jij la di l bay yon lòt 18 mwa TPS oubyen l bay yon peryòd TPS. Se pa ni yon renouvèlman ki fèt aswè a, ni yon nouvo TPS ki bay tankou moun ki te rantre apre dat TPS yo kapab aplike. Se pa apwouve yo apwouve TPS moun ki te gen case pending, se pa sa yo fè. Aswè a sa jij la di, se ke jij la di zafè fini TPS 3 fevriye 2026 la, li pa de miz ankò. Jij la ekri li nil, li void, an anglè li di, li pa vle, li anile l de nil efè, li sans aucun effet. Donk desizyon ki t ap fini TPS 3 fevriye 2026 la, li pa gen efè. E etan done ke l pa gen efè, TPS vin kontinye egziste jiskaske gon desizyon final ki soti nan lajistis e ki di èske gouvènman an te byen fini l ak mal fini l. Men.